M santi gon lòt bagay, m ap travay kanmenm. Ok, ok. M ap travay. Epi m felisite w tou, ou se yon fi ki gen pasyans. Malgre ou wè nan ki eta m ye, bon gad jan w byen bèl, ou rankontre avè m. Bon, byen ke nou te rankontre nan yon moman difisil, ou toujou. Depi lè m te wè w la san m Oh, cheri, m p ap ba w manti. Wè ou menm. E m gen asirans pou m di w se fi fanm vi m nan. Dèfwa konn gon moun, yon fi. Epi yon nèg konn gon fi. De menm pou yon gason tou. Gason konn gon fi. Epi yon fi gon gason tou. Epi ou ka fè dizan a moun sa, se yon moun ke w ap jere pou yon lòt moun. Egzakteman. Sa vle di rès vi w la, rès vi w pral gen pou fè a, se avèk yon lòt moun ou pral fè. E sa k fè m santi m kontan cheri, m p ap ba w manti. E m santi m ap travay. M santi gon lòt bagay. E cheri, m pral travay. Bagay yo ap chanje konplètman pou mwen. Ou wè kay kote w ye a, n ap kite l. Lè m al lakay ou, n ap kite kay sa, n ap rete yon lòt kote. Mwen menm, ou se yon fi m ap fè pi bèl ke jan w bèl la la. Cheri, m p ap ba w manti. E m wè se yon fi pwòp ou ye, se yon moun ki pran pasyans ou. Anfen cheri. Apre sa, sa k regle menm? Di m non. Nou la, nou la, nou la. W ap fè bèl madanm. Wi, ou konnen. Ah, m p ap ba w manti, m kontan anpil cheri. Mwen menm tou. M kontan. Apre sa, sa k regle de aktivite? W ap, w ap, w ap. N ap bouje, ou konnen. N ap bouje, piti. Wi, n ap bouje. Bon, de tout fason cheri, mwen menm, m p ap rete paske bòs la te ekri m la. M te di fòk mwen wè avè w. E pou m te ka di w sa. E sa k fè w te pran ti reta sa la? Wi, m di fòk mwen te wè avè w. M prale la kot misye, epi m panse m ap rele w pli ta, ou demen si Dye vle, epi pou n kapab ansanm, pase yon ti tan ansanm. Ah cheri, fò w fè yon jan la, m konnen vrèman travay la, nou bezwen l se vre, men fò w ban m yon ti tan wi. Oh cheri, si se pou tan w pral tèlman gen tan. Cheri, tann nan. An palan de sa cheri, yèswa pitit an mwen sa te vrèman cool. Nan telefòn. Oh! Cheri, w ap fè m timid wi cheri. Cheri, m te vrèman.